12 etap pou chanje lavi w. Èske w pa konn rive yon moman nan lavi w ou santi lavi w pa gen sans? Oubyen ke w ap deplase san w pa janm avanse, san w pa gen okenn direksyon? Tout sa w fè pa janm chanje? Ebyen jodi a Brain It Up pote yon lis k ap fè yon gwo chanjman nan lavi w. Byen gade videyo a, pran nòt, epi aplike yo. Byenvini sou Brain It Up, kote ou jwenn enspirasyon pou reyalize rèv ou. Ann kòmanse! Premye etap, konnen poukisa lavi w dwe chanje. Pran yon plim avèk yon papye, chita, epi reflechi sou tout aspè nan lavi w. Aprè, idantifye kisa k fè lavi w jan l ye a e kisa ou vle ki chanje dirèkteman nan lavi w. Idantifye pwoblèm nan ap ede w pi byen konsyan de li, lè sa w ap kapab prè pou kòmanse poze aksyon pou chanje vi w. Dezyèm etap, reyalize ke se yon bagay ke sèl ou menm kapab chanje. Pèsonn p ap vin rezoud pwoblèm ou pou ou. Pèsonn p ap janm gen pouvwa sou lavi w jan ke ou menm ou genyen l lan. Se sèl ou menm k ap kapab bay tèt ou yon objektif. Se sèl ou menm k ap kapab poze aksyon pou chanje lavi w. Depi w kòmanse fè efò pou pwogrese, ou kòmanse avanse, plis pòt ap kòmanse ouvè pou ou. Plis moun ou pa t janm panse ap prè pou ede w nan pwojè w. Jan pwovèb la di l la, Aide-toi, le ciel t'aidera. Twazyèm etap, pi byen jere sante w. Ou panse lavi w ap kapab chanje si chak jou w malad, si vire tounen w fatige, si w pa janm manje anyen ki amelyore sante w? Dèfwa gen de pwoblèm ou pa wè solisyon pou yo, se paske kò w, lespri w pa an sante. Jere sante w, epi sèvo w ap kòmanse fokis sou solisyon pou pwoblèm ou yo. Katriyèm etap, mete lòd nan lespri w. Lespri w se pi gwo byen ou genyen ou pa dwe kite okenn bagay toksik polye l. Toujou asire w ke w debarase lespri w de tout bagay ki p ap itil ou anyen, ki p ap ede w chanje lavi w. Toujou rete fokis sou objektif ou. Si bagay yo chanje, olye w bay vag, prefere ou reyadapte plan w pou kontinye avanse. Senkyèm etap, mete lòd lakay ou. Si espas kote w pase pifò nan jounen w tèt anba, kòman w vle pou lavi w chanje? Lè anviwònman w degaye, li vin rann lespri w pa ka fokis pou l jwenn solisyon pou pwoblèm ou yo, paske l twò okipe nan chèche solisyon pou tout dezòd ki gen lakay ou. Kenbe anviwònman w byen ranje ap rann ou vin òganize. Sizyèm etap, vizite yon nouvo kote. Fè nouvo eksperyans toujou bon pou lespri. Vizite yon vil ou pa t konn ale, vizite yon restoran ou potko janm ale, vizite yon lye touristik, vizite yon kote ki lwen lakay ou, pase yon wikenn nan yon vil pwovens, relakse lespri w, paske defwa solisyon yo bouche paske lespri w fatige. Vizite yon nouvo kote ap pèmèt ou gen yon nouvo pèspektiv sou lavi, w ap kapab wè pwoblèm ou yo sou yon lòt ang. Setyèm etap, fè yon bagay ki fè w pè. Si chak jou w chita ap fè egzakteman menm bagay ou te toujou konn fè yo, si w pa janm pran risk, si w pa janm sòti nan zòn konfò w, ou pa prè pou chanje lavi w. Defwa fòk ou pa pè eseye, fòk ou pa pè pran yon nouvo direksyon, fòk ou gen gou pou nouvo avanti nan lavi. Jan pwovèb lan di l lan, Si w fè sa w te toujou konn fè, w ap toujou gen sa w te toujou genyen. Uityèm etap, sispann fè yon bagay ou konnen w pa ta sipoze fè. Gen yon moman nan lavi w ou sipoze konnen kisa k bon pou ou ak kisa k pa bon pou ou. Si w vle pwogrese, ou konnen fòk ou retire tout vye abitid k ap anpeche w chanje, k ap anpeche w vin moun ou ta vle ye tout bon an. Si w pa prè pou fè sakrifis sa a, ou poko prè pou chanje lavi w. Nevyèm etap, analize pwogrè ou fè yo. Fòk ou gen kontwòl kisa k chanje ak kisa k merite amelyore toujou nan lavi w. Si chak jou w ap fè pwogrè, fòk ou gen kontwòl kisa ki ap pwogrese an. Se sèl fason sa w ap ka konnen ki kantite wout ou rete toujou avan w atenn objektif ou. Konbyen nouvo kontak ou fè nan domèn w ap evolye nan mwa sa a? Konbyen fwa w al nan gym semèn sa a? Konbyen pwa w pèdi mwa sa a? Konbyen kòb ou ekonomize semèn sa a? Kisa k mache? Kisa k pa mache? Toujou gen kontwòl tout sa ou vle ki amelyore. Dizyèm etap, Edike tèt ou pi plis chak jou. Li yon liv, pran yon kou online, al nan yon konferans, al nan yon seminè sou yon domèn ki enterese w, fè rechèch, aprann fè yon nouvo bagay ou pa t konn fè. Sèvo se tankou yon mis. Tank ou fè l fè plis travay, se tank l ap devlope. Tank li devlope, se tank w ap vin pi entèlijan, w ap gen plis konesans sou domèn ou ye an oubyen nenpòt lòt domèn ki enterese w. Plis konesans egal plis opòtinite. Onzyèm etap, jere ijyèn ou ak aparans ou. Yon bon ijyèn se kle pou yon bon entèraksyon sosyal. Pran yon bon ben avan w kòmanse jounen w aktive tout selil nan kò w e li ede w pi pwodiktif diran jounen an. Ranje dan nan bouch ou, paske se premye bagay moun wè lè w ap pale. Mete yon dezodoran ki dire tout jounen an, fè yon bon koup nan tèt ou, byen penyen, mete rad ki byen chita sou ou, kreye pwòp stil pa w. Alafen, ou pa panse si w pwòp, byen abiye, prezantab, yon moun p ap pi fasil fè w konfyans? P ap pi fasil adrese w? P ap pi fasil bay valè a sa w ap fè? Jan w prezante w devan yon moun, se konsa l ap jije w. Douzyèm ak dènye etap, sispann bay eskiz. Nou toujou tande gen kèk nan nou k ap di, se paske nou pa gen tan, m a gentan fè sa lòt semèn. Peyi an pa bon, a l p ap mache, moun yo p ap renmen l, m twò fatige lè m sot lekòl, elatriye. Tout sa yo se eskiz pou w pa kòmanse pwojè w yo. Si w vle chanje vi w tout bon, ti vwa sa a ki nan tèt ou an k ap ba w rezon pou w pa janm kòmanse an, fòk ou pran kontwòl sou li. Olye w mande tèt ou èske w ap ka fè l, kòmanse di tèt ou kijan m ka fè l? Mèsi paske w te gade videyo a jiskaske li fini. Di nou nan yon kòmantè kisa ou panse ki te ka ajoute nan lis sa. Pa bliye swiv nou sou Facebook ak Instagram, abòne ak chanèl nou an epi aktive klòch notifikasyon an pou w kapab toujou konnen chak fwa nou pibliye yon nouvo videyo. Pa bliye Brain It Up se kote ou jwenn enspirasyon pou reyalize rèv ou. A la pwochèn!